Kòman nou ye, kòman nou ye? E m pote yon ti egzèsis dyaz pou nou, e nou wè se de akò m ap jwe la, m ap jwe minè 9 epi yon akò diminye. E akò minè 9 la, e n ap kapab pase l nan plas minè yo. Li vrèman bèl e l ap anbeli mouvman tou. Osi, lè m fè akò minè 9 la, nenpòt chan w ap jwe, depi w konnen l gen yon akò minè ki pase ladan l, fè yon akò ki minè 9. Men akò sa m ba ou la, li pa yon fòm. Gen akò ki fòm, pa egzanp, ou sot la, braw, blaw, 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 desann, li pa yon fòm. Ok. M pral fè yon videyo, m pral moutre w kòman pou kenbe yo nan tout kaz yo. Ok. Sa ke m ap moutre w paske m nan yon egzèsis dyaz avè nou la. M pa vle mete lòt bagay ansanm avèk nou. Ok. La, nou fè la minè 9. M gen lòt akò pou m ta moutre nou, pou m ta moutre nou nan fòm pou nou kenbe l wi. Wè, m ap ba nou yon ti poul. Wè, n ap kenbe l nan fòm sa. Wè? Se toujou la minè 9, ok? Aprè ke m ap vin sou sa ansanm avè nou, ok nou wè? Mwen pa vle al, kisa ki fè m fè sa? E pou anpil nèg k ap gade videyo, konnen yo toujou ap di w, lè ke w di yon bagay ou pa konn kisa ke w ap di a, e sa fè m fè l. Aprè ke m ap vin sou sa avèk nou, e m ap moutre nou, wè li? Ok, sa se yon akò ki la minè 9. Ok, men m fè l konsa nan kòd vid yo la. Ok, lè moun nan ap fè akò la minè nan nenpòt chan w ap jwe a, ou ka pase la minè 9. Ou pral wè feeling nan. Ok, ou pral wè ki dousè ke li genyen. Ok, la m fè la minè 9. La se yon akò diminye. Yon akò diminye, li pote 4 non. Pa egzanp, m gen 4 dwèt ki pense la nan chak kaz. Aprann sa yo, sa yo pou nou, e pa jwe konpa dirèk sèlman non. E li pense nan 4 kaz. 4 kaz sa di m, si pa egzanp m la, yo rele m sòl dyèz, m rele sòl dyèz diminye, m la, yo rele m fa, m rele fa diminye. Akò diminye a li pote 4 non. Ok? Ebyen se sa k fè tou, teknik la di, apre chak 4 kaz, Eskize. Nan gita, gita li menm, akò diminye a li pa chanje. E pa nan gita, nan enstriman. Apre chak 4 kazye, e akò diminye a li rete menm bagay la. Pa egzanp, la m la m fè. Ou konprann? Akò a rete menm jan. Ok? La, nou pral vin nan egzèsis la kounye a la. Tou senpleman pataje. E m di nou sa, sa ap ede nou anpil wi. E pa rete sou konpa dirèk, di m lage gwouv, fè yon gwouv epi moutre w. Se pa gwouv la ki tout bagay la non. An nou aprann jwe mizik, ok? La m fè la minè 9. Epi, eskize m, m vin fè, m vin fè sòl dyèz diminye. Ki fè m rele l sòl dyèz diminye a, m te gentan di nou l gen 4 non. M pran non sa pou pi fasil ki nan katriyèm fil la. Ok? M fè. Ok? Lè m fin fè sa, m fè, lè ke m pral fini m fè sa. Epi m fin fè sòl diminye. M rive nan mi. M vin fè sòl diminye, fa dyèz diminye, fa diminye, mi diminye, epi m vin tonbe nan la minè 9 ki la. Ou wè li, men m kenbe l konsa. Akò sa li kenbe kòm sa. Kòmsi w te fè la minè. Toujou la minè 9 wi. Ki pral fè pou la. Kòmsi pou ka kapte sa m ap di w la. Ou kenbe la minè, ou retire dwèt 3 a. Sèlman. Ou retire dwèt 3 a, ba w, epi ou pral ajoute dwèt 4 ki rive nan si, nan twazyèm fil la. Ok? M vin fè kòmsa, wè la? La m kenbe l kòmsa la. La minè 9. Ok? La, men la minè 9 ankò. La nou wè, se dwèt 3, dwèt 1. Wè? Men sa l fè a. Pan, pan. Fè sa avan w fè l, wè? Pa, pe. Nou wè pwen yo nan gita? Pwen yo ap ede nou anpil. Pan, pe. Epi m kenbe de tèt dwèt mwen konsa. M fè konsa, wè. Ok, epi m fin fè sòl diminye ki devan l. Ou wè li? Gade, like epi pataje, kite yon kòmantè. One love.